gen yon jèn, m pa konn si se yon fi oubyen si se yon gason, men li plis sanble yon gason, li gen gran cheve ki fè yon videyo kote l ap di atis la pa Dine Prime. M ap fè w konnen ke politik diferan de mizik. Politik moun di nenpòt bagay, yo fè nenpòt manti. Men mizik diferan. Lè yo kritike yon atis, se pou atis la kapab amelyore. Pa egzanp, dan le tan, m sonje nou te toujou ap kritike Annie, di abiman yo pa bon. Men li travay sou sa, li amelyore, epi that's it. Atis la fè erè nan yon mo ke li repete nan yon mizik l ap entèprete. Next time, sa atis la gen pou l fè, l ap chèche lirik la, epi li entèprete l, li di mo yo kòrèk. Donk that's it, pa gen afè bouche solèy ak men, sa p ap ranje anyen. Rutshelle fè yon pòs an fransè li gen erè ladan l, epi tout moun di li gen erè, next time l ap fè pòs la, li ap fè yon moun gade l pou li avan li pibliye l, epi se sa. Bedjine ap pale, li fè yon lapsus, yo kritike l, pwochèn fwa l ap pale, li aranje sa. Dans tous les pays du monde yo kritike atis, men se pou yo kapab amelyore, pwen ba. Donk politik diferan de mizik.